negosye w. Mwen m pap negosye doudoudou. Was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. Bèl. Mèsi, boo. Bèb, ou konnen jodi a se yon gran, gran, gran jou pou mwen. Serye, cheri? Anpil. Sa k fè sa, baby? Paske a chak fwa ke m rankontre ke mwen ansanm avè w, ou fè kè m kontan, ou fè kè m bat fò. Ou toujou met plezi nan mwen. Wow. M renmen w osi, cheri, m renmen w. Men ke m bezwen ou pwouve m si w renmen m vrèman. Bèb, di m nenpòt sa w vle. Nenpòt sa w vle, m ka pwouve w sa. Penenpòt sa m mande w w ap fè l. Penenpòt sa. Wow. Penenpòt. Just m ka pwouve w ke m vrèman love ou. Cheri, touye manman m. Touye manman m ou di m wi cheri. Wi cheri, touye manman w pou pwouve m si w renmen m vrèman. Ou wè sa parèt enposib cheri pou m touye manman m. Ou wè sa parèt enposib. Ou pa ka di m sa. Gade cheri, di m yon lòt bagay. Di m yon lòt bagay ke m ap ka fè. Byen oke cheri, pa gen pwoblèm. Si w pa vle touye manman w, ban m modpas telefòn nan. Ki bagay modpas telefòn sa w ap mande m nan la? Modpas telefòn ou cheri. Ki bagay modpas sa w ap mande? M pito touye manman m pou ou. Lè fini tou ban m sa.